manje w. Ou fout bezwen manbo. Ou te soti pou te blackout mwen anndan, pou te tiye m, pou te pran plas la. Kriminèl. Ou kanpe nan figi m on jou di w gen kè di anpil. M konnen w gen kè di. E pitit mwen ye. Paske moun ki gen pi bon kè nan pitit mwen yo, li rele Christopher Raoul Dikenez. Lòt tifi a pa gen kè ditou non but lan ti jan. Lan ti jan pi amerikèn. Men moun ki gen pi bon kè, ki gen menm kè avèk mwen an, li rele Christopher. Se li ki gen bon kè a. Egzakteman menm jan a manman m. Chak dimanch ou konn sa l fè la? Al bay manje nan legliz. Paske manman pa janm antò yo di w. Se sèl bèt ou pa ka fè montaj sou li. Manman mè, moun ki pouse w la. Paske si manman w pa t renmen w, li pa t ap pote w 9 mwa pou l ba w tete. Pou l pran swen w nan peyi Dayiti. Se pa nan Etazini ou fèt non, Ayiti. Ou se yon timoun ki tèlman mantez, ou pa t fèt nan mizè. On timoun ki fèt nan liks, tout malèt rad pitit la soti nan peyi etranje pou nèg mwen fè l lan. Tout afè soti nan peyi etranje. Ou pa t on timoun ki te gen pwoblèm li lèt, li bwè lèt premye pitit la ki te mizè, men ou menm ou pa t mizè. Se mechan ou mechan konsa. Sa vle di ou bezwen rich, ou pral vin lè ou pa vin rich vè kèlè? Moun konn rich san lè yo poko rive madam. Moun konn rich san lè yo poko rive cheri. Ebyen m tap gentan rich lontan. Kounya m ta gon prè pou se nan 50 an pandan m fin granmoun nan la pou l tap banm lajan? Pandan m fin granmoun nan la pou l tap banm lajan? Oh! Oh! Ebyen pren sa ki pren li ye la? Pren sa ki moun li ye la? Ou chache tout jan pou kraze m. Ou pran pòz wap voye pren. Oh gen moun ki gen pren pa ka dòmi. Mwen menm sa jan m dòmi nan kabann mwen. Ki jan m fè bay moun yo rèv yo soti? Moun ki gen pren konn dòmi nan kabann pou yo fè revelasyon. Se revelasyon m toujou bay pèp la wi. M se yon moun lè yo si m dòmi a 3 zè moun yo wè je m klè nòmal m dòmi m leve. Ou gen kèk jou lè wap voye toya tout moun di a manman l lap pale a manman l lap pale wi. Lap bat pou l kraze m ou ka kraze m? Ah ah vè kèlè? An w panse ke etranje pa ka kraze m fanmi m ka kraze m tou ebyen frè m nan ta kraze m li ta touye m. Si m te fasil. Afè pa ankouraje w la manti. Mwen gen yon botanica ki rele Sen Jera al gade l pou wè online timoun. Sen Jera Similam Botanica. M ta pral ouvri bò isi a m cancel li m ba li l pito. M pa janm achte bagay pou m vann li menm mwen bay botanica a. Li ouvri botanica pa l la m di men ok ou mèt pran botanica a. Ou mèt vann pafen an, mwen menm m ap vann boutèy la sèlman. M te konn vann pafen an pou li avèk boutèy la ansanm. Lè l vin pa lakay mwen ankò, m pa ofri moun pafen an ankò menm. Yon sèl dam ki te achte nan men mwen, m te voye pafen pou li, 2 medam ki te achte, lè sa l te.